Bonjou, bonswa, se pwomotè Sport. Jodi a nou vini avèk yon nouvo show sou platfòm lan. Show a ki se SDK. Jodi a la, nou gen yon gran atis avè nou la. Bon, ou ta anvi konn ki atis? Enben ou pral konn ki atis. SDK. Mwen kwè anpil moun t ap tann atis la la, nou gen atis la avè nou la, yon gwo bout atis nan komin nan. Atis la, prezante. Ou gen dwa konn vizaj la, ou pa konn non an tou. Non pa m se Resif Nèg Rèd la. So m kontan pase nan show a. Bon, atis la, èske w pare pou tout kesyon nou pral poze w la? Rèd, rèd. Rèd, rèd. Ok! Pou n pa rive pi lwen, ki vrè non Resif? Georges Olderlin. Georges Olderlin. Ou fèt nan ki ane e nan ki vil? M fèt 16 oktòb 1999, Grande Dune. A Mansoubay? Menm. Ki nouvo detid ou? Reto. Sa merite yon ti dlo wi. Ok. Atis la, kijan w te dewoule karyè atis ou? Bon, m panse dewoule karyè m se te yon bagay ki pa t fasil, paske pa t gen mwayen ekonomik. Sa vle di, m kòmanse tou piti menn. Sa vle di, potko gen mwayen ki te estab pou sa, ou konprann? Sa vle di, se te ekri mizik, m pa t menm ka al nan estidyo menm. Sa vle di, se ekri epi mete la, anyen pa t janm soti menm. Ou konnen, bagay yo se konsa li ye. Ok. Ki pwogram ou te jwe ki te make w? Bon, m panse premye pwogram mwen menm, se te avèk staff mwen. Se te nan yon klèb Dedin ki rele Unique Function Hall. Ok. Yeah, pwogram sa make m. Ok. Sou ki nouvo pwojè w ap travay nan moman la? Bon, m panse nouvo pwojè m, li rele Predator menn. Videyo ap choute la, m panse l ka lage nan mwa k ap vini an. Predator. Ah ok. Ok, ou di Predator men pa bliye ou menm ou ka konn kisa Predator a vle di, men gen moun ki pa konnen kisa l vle di. Bon e toujou konsa menn. Men mwen menm, depi sou jan m pase sou yon trak, yon nèg ap wè m se yon Predator menn, pase nenpòt beat la m pran l, m manje sa. Resif nèg rèd la. Ok. Rèd, rèd. Wi ou non? Ou gen yon staff avè w? Si w gen yon staff avè w, w ap kite yon mo pou staff la. Yeah, m panse m gon staff. E mo m ka kite pou staff la se mete konfyans yo nan mwen menn, paske travay la pa piti. So n ap ret fokis. Ok, Resif, ki konsèy ou ka bay yon jèn ki reve devni atis? Bon, m panse yon jèn ki reve devni yon atis menn, pi gwo chemen an se lekòl. So respekte tèt ou avan tou menn, pa manyen sa k pa pou ou, konprann? Pase lè w manyen sa k pa pou ou la frè, nenpòt jan ou mèt te fò w ap gon kritik sou ou kanmenm. Sa vle di jan w vle devni w ap ka sa vre. Bravo atis la. Atis la, kisa Dine va reprezante pou ou nan siksè w jodi a? Bon, m panse yon pakèt bagay wi menn. Pase lè m ap fèk dewoule menn se te Team Vèbal, so m panse si de twa grenn moun ka konnen m se akoz de Team Vèbal. Sa ka rive jodi a m vin gon lòt staff wi menn, men Team Vèbal reprezante yon pakèt bagay pou mwen. Pase ban m di w, ban m di w talè menn. Si tout fwa yon moun pa wè, kòmsi ou gentan gon ti avantaj, kòmsi li wè ou te gentan trase yon ti wout deja, li p ap janm bon menn. Sa vle di fò w te gentan trase yon ti wout, men se Vèbal ki trase wout pa m lan. Ok. Antouka, ou bay Vèbal yon gwo respè. Ok. Kiyès ki pi gwo enfliyans ou? Kòmsi nan rapè osinon? Wi, nan rapè tankou nenpòt rapè ki gen Dedin, Dedin an swa. Ki pi gwo enfliyans mwen? Tande a sa. Resif. A di pa gen lòt atis menm. Sa! Nèg sa yo, kijan w wè tèt ou nan 5 an ankò? Bagay. M pa ka menm jan men m ap travay pou sa. Bwavo atis la, mwen renmen lè moun kwè nan tèt yo. Si w pa t yon atis, kisa w t ap ye? Si m pa t yon atis, m t ap yon foutbolè. W t ap yon foutbolè. Ou konn jwe foutbòl atis la? Anpil. Ah! W ap bay, w ap bay atis la. Ok! Yon moman ki make lavi w ou ta renmen l viv ankò? Oh! Bon m panse moman ki make lavi m m ta renmen reviv ankò man, se te patisipe nan yon konkou Nwèl. E lè sa m te rive nan final men m pa t chanpyon. Trè byen atis la. Men a vle di atis la nan tout sa k rive w, se sa w ta renmen reviv ankò. Rèd, rèd. Ok. Yon mesaj pou pwomotè a. Yo, m panse mesaj pou m voye pou pwomotè a, man, se kontinye travay, mete plis fòs, N ap travay, n ap ankourajman, man. Yeah, paske wout la pa fasil. Friday kontan ou reponn tout kesyon yo. Bon, n ap tounen apre poz la. Gig on the beat. Dezyèm pati show a, kesyon poze, kesyon poze. Maestro David, bon, sa èske w prè reponn tout kesyon nèt? Rèd, rèd, mèt la. So, Resif Nèg Rèd la, ou di m ou prè pou tout kesyon paske nou nan pa nou nan mitan jwèt la tout ti vis, sèl nan peyi. Nan 4 atis sa yo, ki atis ki prefere w? Djibon Flo, Touma, Selès, Mad Boy. Bon, finalman menn, m pa gen prefere non menn. M ka renmen tande mizik yon nèg, m ka felisite l, but m pa gen prefere. M prefere tèt mwen menm. Ki dènye fwa w mastibe? Yèswa. Ki dènye fwa w fè masisi? So, atis la, ki dènye fwa w fè masisi? M pa konn fè bagay sa menm. Ou pa janm gen tankou masisi gen ti je gou? Oh, m pa lèd gason monchè men gen masisi dèyè men m pa nan bagay sa yo. Bon, si w sou menm beat a The Dream, kisa w ap fè? Pandansetan anpil moun di w pè misye sou beat. Bon, m pa janm pè nèg non men nan ki enterè m pral pè The Dream sou beat? So, m panse nenpòt lè m sou track avèk The Dream, sa m te konn fè yo, m ap toujou fè men m p ap fè plis siksè non. Ok. 18 novanm, sa k te gen 18 novanm? Batay de Vètyè. Sa vle di de nouvo ti dat sa, sa pou anpil bagay. So, atis sa, kesyon, wi, ton dènye kesyon la, sa vle di kesyon sa, se yon kesyon ki pral pase sou nivo etid ou. Tankou lè w te lekòl nan ki matyè w te pi fò? Lè m te lekòl nan ki matyè m te pi fò? Wi. Bon, m panse lè m te nan setyèm, m te entelijan nan espanyòl anpil. Aprè sa, m te vin yon ti jan plis baze sou anglè. Ok. Sa vle di, de lang sa yo ka fè, yo ka degaje w ladan yo nòmalman? M pa di m ka degaje m ladan yo non, but m te pi apresye yo e non plis m ka fè kèk ti efò nan piti. Men tankou lòt matyè tankou lè w di matematik, Ah, m pa vle bagay sa menm. M pa konn anyen ladan l. Tankou, bon pou nou, pou nivo w rive la, tankou reto, a wi. Men kòman w santi sa? Kòman sa? Ou de baz epi pou kounya. Èske se yon enpak ki te fèt ki fè w pa t rive? Paske mwen poze w dènye kesyon la, se sou reto a l ap baze. Èske se yon enpak ki fè, de fason ki fè w pa t fini? Oubyen. Ah, e pa kesyon m pa t fini non men, bon, m poko kanpe lekòl. Kontinite a toujou ap fèt? Yeah. Bon, ak sa dènye kesyon an, se si yo ba w 5, 3 5 antre parantèz pou fè legal a 30, kijan w t ap fè l? M te gentan di w m pa fò nan matematik deja, m pa konn anyen nan bagay sa yo menm. Ok atis la bon. So nou renmen jan emisyon an fini an but atis la m te byen kontan gen w nan SDK. Mwen te gen yon dènye kesyon m t ap poze. Adji Rose, prezantatè yon grenn kesyon se lapriyè. Ki kesyon l t ap ye? E ki rezilta ou t ap voye bay lòt atis yo pou enterese yo vin nan show SDK? Bon m panse kesyon m pou ou man, se ki objektif ou avèk show sa? So objektif mwen se pou nou vann imaj Dedin e pou nou pote l pi lwen nan echèl entènasyonal la. Ok. Bon m panse mesaj m ka voye pou tout atis yo man, se travay la pa fasil, plis motivasyon, fòs, kouraj. Paske wap jwenn anpil obstak sou wout la men so motive, bagay pa yo pa fasil menm. So jan atis la di nou deja nou konn sa l ye deja, SDK nap tann tout lòt atis Dedin, e si nou bezwen konn yon bagay de atis yo se la pou nou branche.